Kòman nou ye? Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa se Black Hero, bèl mizik konpa ki nan kay la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mezanmi, jodi a nou konnen nou 8 oktòb 2025. Mezanmi, m ap di nou yon bagay sou kesyon de atis Tony Mix. Bon, mwen menm, gen anpil moun k ap aji. Paske jan Sendomeng ye a vrèman, Ayisyen pa nan yon bon vi Sendomeng. Mwen menm, kote m ap di nou sa la a, aktyèlman la a, e Sendomeng mwen ye. Men, kote m ye a, m pa sitèlman wè imigrasyon. Men gen anpil moun vrèman ki gen anpil pwoblèm, ki nan pwoblèm Sendomeng. La majorite Ayisyen k ap viv Sendomeng sou pouvwa prezidan Luis Abinader sa a mezanmi, pèp Ayisyen pa nan yon bon vi Sendomeng. Bon, pa egzanp, lè w pran Ayisyen k ap viv Babalo, lè w pran Ayisyen k ap viv Punta Cana, Igwe, bon, depi se vil, bon, nou di Santiago, se pa pale. Bon. E sou kesyon de Tony Mix la, vrèman, si Ayisyen te gen tèt ansanm, pwogram sa pa t sipoze vin fèt vre. Paske pèp la p ap viv nan yon bon trètman Sendomeng. Pèp ayisyen pa ap gen yon bon trètman Sendomeng. Kit ou te gen papye vrèman, kit ou pa t gen papye, pa gen yon bon trètman. Paske tout ou gen papye, se menm bagay la. Alò ou ka rale yon souf. Paske lè lapolis pa pran w, imigrasyon ap pran w. Sa vle di yo gen nou nan Sendomeng kòmsi se yon kokayin, kòmsi se yon komès. Ou konprann? Kòmsi se yon komès. E sa vle di pwogram Tony Mix la, mwen m pa di Tony Mix li menm jan l aji a, li mal aji. Paske nou pa gen yon bon vi Sendomeng. Pèp ayisyen p ap viv byen Sendomeng. Pou Tony Mix li menm, li afiche pwogram, ou tande tout moun pral danse pwogram, Tony Mix pral jwe pwogram, sa vle di l bliye ki kote l soti l menm. Li bliye se nan mas pèp la l soti. Premyèman tou, m ap voye yon bèl respè, salitasyon pou Janmsotba li menm k ap byen travay, k ap byen pale. Ok, men avan tou nou apide Tony Mix, an nou apide chèf leta nou yo, sa ki bay pou minis. Ou konprann? E an nou kondane 9 vòlè sa yo k la. Ou konprann? An nou gade jan Ayiti ap fonksyone a la mezanmi li pa bon vre. M pa di Tony Mix byen fè l, men nou pa gen leta anndan peyi nou tou. Nou pa gen leta k ap panse. Jan Ayiti kraze a, se pa atis Tony Mix ki kraze l senpleman. Ameriken konsène, Lafrans konsène, Kanada konsène ladan l. Se pa atis la senpleman, DJ a, ki konsène senpleman. Leta se premye. Paske nou gen yon pakèt restavèk, nou gen yon pakèt sousou. Guy Philippe podyab pa ka fè revolisyon pou kont li. Guy Philippe pa gen ase de lajan, Guy Philippe pa gen ase de zam pou fè revolisyon paske sistèm nan fò e pwisan. Mezanmi, si se konsa Ayiti pwale, li fèk kare nan sa l ye la a jounen jodi a. Ebyen mwen menm, tout atis ayisyen yo, y a pran konsyans pou yo wè eta peyi yo. Pou yo wè jan pèp ayisyen ap pase mizè nan Sendomeng. Imigrasyon ap kouri dèyè yo. Gen de pafwa yo ta al mete yon jou konstriksyon, yo pa ka mete l. Imigrasyon ap kouri dèyè yo, sa k lage kò yo anba, pye yo kase. A tout sa, yo pran yo, minote yo mete nan machin, voye yo ale, tankou chyen. Ebyen, m ap di nou mesye, peyi a se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. Se nou menm ki pou ini nou ansanm pou nou gen yon lòt Ayiti. Si nou pa ini nou, nou pap janm gen yon lòt Ayiti. Se la map kite nou. Sa se atis pa nou, Black Hero bèl mizik konpa. Map di nou, yon moun ki potko fè pati fanmi an, map di nou vin abòne paske videyo a pap lontan soti. Mwen menm m renmen peyi m anpil. M santi m te ka viv lakay mwen. E nan peyi m pou m manje yon bon ti manje, nan peyi m pou m pran yon ben, yon bon ti ben lanmè. Men akòz de bandi, nou pa ka ale. Akòz de bandi ki mete nou deyò an Ayiti. M ap di nou pataje videyo sa a pou mwen. Epi se la m ap kite nou, ke Bondye beni nou.